Yvonne! Men mwen, cheri. Bon, sa k ap pase konsa? Kisa? M pa konprann. Tann dat m gon timoun avè w, m ap swiv, m wè timoun nan rete on sèl otè. Sa k pase menm? M pa konprann. Men se pa mwen menm, cheri. Sa se nan ou l sòti, nan jèm ou. Nan mwen? Nan jèm mwen? Wi. Ou pa gade m pou wè, wè wotè m? Ebyen cheri, men se pa nan mwen l sòti. Non, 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 sa pa ka fèt konsa. M pa ka gon timoun avè w pou m ap swiv timoun nan rete on sèl otè. Oh! Mesye oh! E pou dat m ap mande w kòb cheri, m di w pou m voye m lopital a pitit la, w pa janm vle fè sa non. Ebyen ok. E m ap ba w kòb pou w mennen l nan lopital Egzekite. Nan klinik Egzekite a anwa la. Ok? Paske m santi m bouke. Souf mwen anlè m, souf mwen prèske rete. Paske m pa ka wè timoun nan nan je m konsa ankò. Ebyen pa gen pwoblèm non. M pral fè sa. Ban m kòb la m ka mennen. Oh non, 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 non. Oda. Mwen menm pa gen jèm sa yo. Vin pran kòb la non. Wi. Jij ann ale, m al mennen w lopital. Paske pa tann dat m di papa w pou m mennen w lopital, li te refize. Jodi a l deside. Ann ale, m mande doktè egzekite, l al voye. Ann ale, tande. Wi. Mezanmi. Dòk. Mezanmi. Tout moun ki vin konsilte la yo, tout moun sa yo gen enfeksyon nèt wi. Se peyi a k sal konsa wi dòk, moun ap fonksyone nan fatra. Mezanmi gad yon peyi. Tèt chaje. Waw mesye. Bonjou dòk. Bonjou madam. Se doktè Egzekite? Wi se li menm. Bon, men ti pitit mwen an, li pa janm grandi. Depi lè l nan vant mwen, mwen ansent li. Ti pitit sa ap gade se anba kè m se toup, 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 li tèlman ap vole, m panse se yon poto elektrik m ta pral fè. Ki laj timoun nan? 58 an wi. Rete madam, se yon timoun granmoun. Oh, kou a pou timoun nan, tèt la pou granmoun nan. Depi w gade figi ti pitit sa doktè w wè l sanble a yon ti granmoun wi. M konnen depi m rive la dòk la, w ap ede m avè l. M pral konsilte l. Wi dòk la. Avanse silvouplè. Devan bò w. Espire. Espire. Hay. Madanm, yon moun nòmal fèt pou l gen 46 kwomozòm. Donk, timoun granmoun sa gen sèlman 20, li manke 26 kwomozòm. An! Ou di l manke kewozèn? Non madam, yo pa di kewozèn, yo di kwomozòm. Vwala, vwala. Enben, ou konnen mwen menm m pa konn bagay sa yo. Si e te ti ayo, bazik klou, langichat, mwen m te ka konnen yo, mwen bagay sa yo m pa konnen yo. Gen pwoblèm enfrastrikti imèn. Enfrastrikti imèn, sa k enfrastrikti imèn nan? Enfrastrikti imèn. Ah, donk la mwen bagay sa m pa ka di l mwen menm. Madam, timoun nan gen pwoblèm an vwa de devlopman. Ah, sa vle di l ap devlope? Non, madam. Li engrandizable. Engrandizable? Sa k engrandizable a? Engrandizable. Ah, donk la mwen, pawòl sa yo mwen m pa ka di yo mwen menm. Ah. Madam, ti mari p ap monte, ti mari p ap desann. Timoun granmoun nan ap ret wotè sa. Sa w di la, dòk? Wè. Kisa w di? Bon, parenn timoun sa deja twò ap fè stil sou mwen. Si l pa grandi, m p ap jwenn yon goud nan men l non pou timoun nan. Dòk, sa w panse si nou ta ba l yon ti angrè, l ap devlope wi? Wè. Sa posib. Mi sa nou di? Wi, dòk. Pran mikwoskòp la mwen. Mikwoskòp la. Ouvè je w. Ouvè je w. Rete je w ouvè. Ok. Kèt. Madam, ou genlè kite timoun nan rete je ouvè. Oh! Non dòk, sonje w anba sik wi l genyen. Detanzantan je l fèmen, detanzantan je l ouvè. Li ak kaka nan je l. Kisa? Li gen kaka nan je. Rat kaka nan je l, doktè? Depi 2004 m tande rat pa kaka. Kot rat sa jwenn pitit mwen pou kaka nan je l la? Ou gen chat lakay ou? Non dòk, m pa gen chat non. Ok. M pral desitire sa. Se vre dòk? Wi. Mèsi anpil. M pral desitire sa. Wi dòk, mèsi anpil. Apa m pè chat dòk? Kòman ou pè chat la? Wi madanm, ou pè chat. Men kòman? Madanm, avèk maladi kaka rat sa ki gen an Ayiti k ap pede kaka nan je timoun yo, si se pa on pè chat ou bezwen pou mete yonn anlè kabann nan, yonn anba kabann nan, tonnè kraze m madanm, se nan je w y ap kaka. Ah!